Konprann? Chè, èske Doc G, ann tou antre nan sijè a non, man. Èske Doc G te gen record label, man? Pi Wo Records. Se te gen fonksyònman. Men, faute de funding, tout atis Pi Wo yo, man, pa t sòti jan pou yo te sòti a, man. E Bernie, bon, mwen, Bernie te nan Pi Wo, Ikali te nan Pi Wo, Embry te nan Pi Wo, Positif te nan Pi Wo. Te gen anpil moun nan Pi Wo a, man. But, men, ki nèg m ka di Pi Wo Records mete deyò la, ki fè boom, man? Bon, mwen pa wè non, man. So, ann antre nan sijè a, non. Sijè a se kisa? Èske rap kreyòl gen record label or an jeneral, èske gen record label nan HMI? Pou n kòmanse, sa k yon record label? Yon record label, man, se yon biznis, yon konpayi ki nan pwodiksyon atis, ki nan pwodui atis. Sa e modèl biznis lan. Sa vle di ke la, yon atis, yo siyen w, yo devlope w, gen yon moun ki la espesyalman nan record label yo, ki ap chèche talan pou devlope talan an, yo rele moun sa yo A&R nan record label la. And then, lè yo fin devlope w, epi yo pwomote w, yo mete pwodui a deyò. But, men, tout sa yo fèt avèk yon bidjè. Kijan record label la fè kòb pa l kounya la? Record label la fè kòb pa l nan royalties. Ok? Paske li met pwodui a deyò, pandan li met pwodui a deyò, si l siyen w pou yon nonb dalbòm, pou yon nonb dane, admeton ke l te siyen w pou 3 zan, nan 3 zan l di w konsa fò w ba l 3 albòm, 3 albòm sa yo se pwopriyetè pa record label la, paske se yo menm ki mete lajan deyò pou yo fè record label la, pou yo pwodui w, sorry. Kijan yo pwodui w? Ann kòmanse nan A&R la. Djòb A&R la. Kijan lè m ap pale ou tande m di devlope yon atis? Devlope atis lan, se kijan yo devlope atis la? Li senp. Nan aprann atis la kijan pou l pale an piblik. Yeah. Ou pral di m konsa, yeah, yo gen moun ki pou sa ki responsab kominikasyon atis la, but wi, but men pa tout lè moun nan pral pale pou atis la, lè atis la pral fè entèvyou. Ok, yo coach ou nan sans sa. PR. Yo mete w ansanm avèk yon PR tou ki pou pèmèt ou fè relasyon piblik ou tou. 2, yo ede w, tankou la si w se yon atis like ki chante, yo ede w, yo mete w ansanm avèk yon coach pou jere vokal ou. 2, yo mete w ansanm avèk yon coach tou ki pou jere prezans ou sou sèn. Tout sa nan devlopman an. 3, gen de seri de evènman record label la konn gen, yo pèmèt ou patisipe ladan yo, tankou de seri de meet and greet, de seri de brunch, pami lèkèl yo ka pèmèt ou pèfòme ladan yo, pou w ka alèz avèk moun, pou gen moun devan w. Which is, si w se yon atis nòmal, depi nan kòmansman, anvan record label la te siyen w, ou te kòmanse ap fè sa yo solo. But men record label la menm li vin mete w nan yon different stage nan sans sa. Tout sa fè pati de artist development lan tou. 3, sa m viv li ansanm avèk Atlantic Record. Yo konn mete w ansanm avèk de seri de pwodisè ki pèmèt ou wè fòm mizik yo. Kòman mizik yo konstwi. And then, menm record label sa tou, yo konn mete w, sa depann nan ki lin ou ye, si tankou lè w se yon moun ki nan rap, ou se yon moun ki nan R&B, sa depann de atis la, nan ki lin atis la ye. Yo konn mete w de seri de ansanm avèk de seri de writers, de seri de moun ki konn ekri. Ok? And then yo tou konn mete w ansanm avèk de seri de pwodisè pou chèche pwòp son, sound pa w la. Ou konprann? But men tout bagay sa yo fèt a bidjè, paske tout moun sa yo, e peye yo peye yo pou yo fè tout travay sa yo. Record label la, li fonksyone tankou la se yon loan yo ba ou. Se prete yo prete w kòb la. Epi kounya la ou pral remèt kòb la piti nan vant album, nan royalties and stuff like that. E sa k fè w ap wè record label yo, pandan nonb de tan yo te siyen w yo, yo kenbe masters yo. Masters yo tou pou yo. Sa k master a? Master a, tankou la, se atis Shiner la, m record yon premye album, pa egzanp, m te siyen avèk Atlantic la, m siyen avèk Atlantic pou 5 an, nan 5 an fò m ba yo kat album. M anrejistre premye album nan, premye CD m ba yo ki gen tout mizik album nan sou yo, se master a. So, sa vle di a, sa, se pou record label la. So, record label la, li pral touche tankou la nan vant album, epi tou, li pral touche l nan royalties. And then, tout moun ki te travay sou album sa, record label la peye tout. Tout sa yo nan budget, tout lè w t ap record yo, tout lè w al nan studio, beatmaker, producer yo, moun ki ede w ekri yo, tout moun sa yo touche, e tout moun sa yo gen ti pa royalties pa yo ladan yo tou. So, sa vle di a record label la ki pèmèt, ki pou kolekte tout kòb sa yo, and then pou peye, pou fè payroll tout moun sa yo. E si w te gen featuring nan album ou an tou, se record label la ki peye featuring sa yo tou. So, kisa record label la fè lè l siyen atis la nan devlopman? M gentan fin avèk devlopman, eksplike nou pwosès sa. Yo toujou bay atis la yon avans. Avans lan, se, anpil moun pran avans lan, men y al achte kay, y al achte chèn, y al achte bagay sa yo, sitou nan kominote rap la. Avans record label la ba ou a, men, li pa ba ou l pou tout bagay sa yo, men, li ba ou l pou devlope tèt ou. Si w pa fè sa w gen pou w fè, w ap end up like dwe record label la. Yeah. Se sa fè w ap wè Universal, li di Drake gen unlimited budget. Sa vle di a la, si Drake ap fè yon album la, album nan ap koute Drake 30 milyon dola, l ap siyen chèk la paske Universal konnen misye se yon money machine. Alright. Kijan ann retounen ankò. Yon lòt bagay ankò record label la konn fè tou. Yo rele sa 360 deal. Gon record label, yon mini record label ki pa gen gwo bidjè tankou Sony, Warner Bros, Universal yo. Ann pran egzanp, li ka rele Shine Entertainment. Mwen wè atis Aya la. M te siyen atis Aya. Mwen pa gen ase mwayen pou m devlope l. M te ka yon atis tankou la. M te ka yon record label nan Miami an la. Epi atis Aya tèlman ap fè bri nan Miami an, epi m pa gen mwayen menm pou m push li nationally. So, m pote l bay record label la, m di record label la, yo, ban m yon deal, kòm mwen te depanse kòb sa nan atis sa la, èske ou ka ban m yon deal, ou gen tan pousantaj, epi ou menm ou ban m pousantaj pa m nan atis sa pou. Yo rele deal sa yo 360. Sa vle di a, men menm ki te record label Shine Entertainment la, m pot atis Aya bay Universal, m di Universal, ban m 20% oubyen ban m 30%, paske m te mete kòb dèyè do atis sa. Universal ka di, ebyen, ok, m p ap ba w 30%, ou te depanse tan, ebyen, ok, m ap ba w tout tan an, atis sa ka pou mwen. Oubyen tou, sa depan de kijan m negosye deal mwen. Universal ka di m, ey, pa gen pwoblèm non. M p ap ba w avans, e kòb ou te depanse pou atis sa la, m ap peye w li an royalties oubyen nan album sales atis sa. Sa vle di a, si n ap pran loss, n ap pran loss la ansanm. La majorite fwa sa yo rele deal sa yo 360. But an menm tan tou, si m gen bagay nan men m, mwen ka pouse atis la nationally, m ka di, hey, m al kote yon gwo record label, m ka di, yo, chè, m gen bidjè, m ka pwodui atis sa, m gen mwayen, m ka peye tout bagay pou atis sa. Sa sèlman m vle ou fè pou mwen, m vle ou distribiye mizik sa. Yo rele sa distribution deal. Gen plizyè record label ki ka ba w tout fòm de deal, sa depan de kisa w ap chèche. So la, kounya la, Shiner Records, egzanp mwen te pran, m gen atis Aya, m ka devlope atis mwen, m ka peye, m ka gen met bidjè dèyè atis mwen, m ka peye pou featuring, m ka peye studio, m ka peye pou videyo, m ka peye pou pwomosyon. Sa sèlman la kounya Universal gen pou l fè pou mwen la, li gen pou l al distribiye mizik la epi l ka pran pousantaj. Sa di l ou konn yon bagay? Piske m ap fè tout bagay sa yo mwen menm, pran 10% nan distribiye mizik la oubyen pran 7% nan distribiye mizik la. But nan kominote rap la, nan tout moun ki gen pi bon deal se Cash Money. No Limit te gen yon bon deal tou wi, ansanm avèk Master P. Deal Cash Money an, si yon moun moute sou YouTube la la, w ap wè Birdman t ap pale de sa. Birdman te di, t ap pale, li te fè entèvyou sa ansanm avèk Ibo, ansanm ak Universal. Di l lanse 85, 20, 20, 20, 80 or 25, something like that. But men li pa depase, li pa pi wo ke sa. 20. E m kwè l menm pi ba ke sa menm. Fò m ta regade entèvyou a, but men li around like 20. E di ke la, e sa k fè w ap wè Birdman toujou ap di konsa li menm, li vann nan mizik sèlman. Pa pale de lòt biznis bagay sa yo. Pa gen record label nan kominote hip hop la ki outsell misye. Misye gen 1 billion sales, man. Ou te sou YouTube lè ou gade entèvyou sa. Dude say he has like a billion sales when it's come to music. So, sa vle di ke la nan mizik sèlman, misye vann prèske 1 billion records, man. So, misye gen deal sa ansanm avèk Universal. Imajine w, se gen Lil Wayne, se gen epòk Drake ap poppin', Lil Wayne ap poppin', Nicki Minaj ap poppin', Young Money ap poppin'. Se gen album sou album, Cash Money. Yo, Cash Money te gen epòk. Menm Paris Hilton, wi, te Cash Money, man. Menm rock and roll nèg yo te gen, tèlman nèg yo t ap poppin', wi, bon. So, now, nou fin pale de distribisyon deal lan, so ann retounen nan record label la. So, sa vle di, lè record label la ba w avans lan kounya la, so se ou menm ki pou al devlope kanè dadrès ou ansanm nan biznis ou ya, pa egzanp, si w nan biznis hip hop Ozetazini an, so, si w gon grenn hit oubyen w ap ou se yon atis k ap buzzing, se ou menm kounya la menm ki pou fè yon jan ou cool ansanm avèk Quavo, ou cool ansanm avèk Rich the Kid, ou cool ansanm avèk Kodak Black. Sa vle di a la, nan jan w pral swanye imaj ou, nan jan w pral move, si yon featuring te 500 000 dola avèk yon atis, ou ka jwenn featuring sa 100 000, e menm ou ka jwenn atis, ou ka jwenn featuring sa gratis, which is k ap bon pou ou. So, sa depann de kijan w pral devlope kanè dadrès ou, paske lè label la ba w avans lan tou, fò pa, fò pa tou, bidjè w anpil nan men label la tou. Ay fè pwomosyon album ou an, peye pwomosyon album nan, peye anrejistreman album nan, peye pwodisè, peye moun ki ede w ekri, peye videyo. Hey! Li pa jwèt. So, tout sa yo se kòb y ap pale. E m ap pale gen defwa, man, de millions dollars. And then, lè konsa, si w pa poppin', si w pa vann, loss la e pou record label la li ye. Yeah, ou menm ou pral fè kòb ou nan ti show, show, nan show yo, nan endorsement deal ou, sa se ou menm. But, lè w byen gade l vre, lè w fè byen, lè w analize l. Hey. Record label la, se yon gamble li fè sou atis la tou, man. Si n ap gade sou entènèt la la, baz. Def Jam te gen Tia Murray, li te gen Rihanna, li te gen, kòman lòt medam sa rele ankò a? Nan tout klas sa, Def Jam te gen, nan klas atis sa, apeprè 3 oubyen 5 fi. Kiyès ki hit? Rihanna. A tout lòt yo, yo te mete kòb yo dèyè yo a, man. E kòb pèdi yo ye. It's tough, but hey, that's the game. Once again, shout out all my people on YouTube.